Ti videyo sa w ap gade a la, se tomat dominiken yo k ap gate konsa. Dominiken ap rele amwe! Dominiken ap rele amwe, amwe, amwe Abinader. Gade kòman tomat dominiken ap gate paske fwontyè a fèmen. Se Ayisyen ki te konn achte yo. Men li, Ayisyen ki te konn achte ti tomat yo. Ebyen koulye a la, sa k rive pase? Abinader antre, li fèmen fwontyè a. Li fèmen fwontyè a, apa li papa, gade non. Voye zye nou pou nou wè, gade, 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 gade. Nèg y ap rele amwe tomat ap gate, gade, gade, nèg y ap kriye la. Aktyèlman la, an Repiblik Dominikèn ap kriye, y ap rele amwe, tomat ap gate. Apa li papa. Se sa wi. Apa li papa. E y ap kriye. Yo pa ka vann. Yo bezwen kòb pou yo okipe timoun yo. Yo bezwen kòb pou yo regle zafè yo. Yo pa kapab. Yon sèl Abinader. Abinader pa bon nan eleksyon ankò. Nonm sa pa bon nan eleksyon ankò. Pèp la pa di l anyen. Yo pran pòz yo avèk misye. Men, misye pa pral bon nan eleksyon ankò. Konbyen nou, paske anpil, anpil dominiken la dlo nan zye. Y ap kriye yo pa ka fè kòb. E kisa k ap bay timoun yo manje, se fòs yo, e se jaden yo ki konn bay timoun yo manje, se vann yo konn vann. Se biznis ki gen antre Ayisyen ansanm avèk Repiblik Dominiken. Aktyèlman, Ayisyen mete men nan kanal la. Abinader santi grenn li anfle. E Abinader santi grenn li anfle, li pran fwontyè a, li fèmen l. Ebyen, jounen jodi a la, tout dominiken nan dlo nan zye. E majorite dominiken dlo nan zye, paske se la yo te konn fè kòb. Se Ayisyen yo te konn vòlè. Se Ayisyen yo te konn vòlè pou yo manje. Epi, men jounen jodi a la, Abinader mete yo dlo nan zye, li kite yo san kòb nan pòch yo. Se nou yo te konn vòlè. E koulye a, yo pral kriye. Yo fèk kòmanse ap kriye. Tout jaden tomat sa w wè la a, w ap gade a la a, se tomat k ap gate. Yo pral gate kote yo pral vann yo. Nan ki peyi yo pral vann yo? Fò yo di nan ki peyi yo pral vann yo, se Ayisyen ki te konn ap fè yo favè, ap achte yo nan men yo. Ou konprann mwen? Kounye a, y ap vin pran pòz frekan yo, y ap vin monte estoma.